Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a m santi m kontan pou m kanpe devan kamera pou nou fè yon ti pale. Jodi a m vle fè yon ti pale avèk pèp ayisyen an. De kisa n ap pale? Nou vle pale de timoun yo. Avan tou, non pa m se Ambroise Francelet, mwen se yon Ayisyen, e answit, mwen se yon pè de fanmi. Jodi a nou vle fè yon pale konsènan de moun ki gen timoun k ap maltrete timoun yo, ki pa bay timoun yo enpòtans nan sosyete a. Lè w gen yon timoun, yon timoun se tout flè anndan yon mezon. Se tout flè pou papa l avèk manman l. Nou ka konprann, yon rezon pou yon lòt, yon moun gen dwa fè yon timoun vi avèk fason ke peyi a ap dewoule oudimwens ke andwa kote l rete a, li gen dwa pa gen mwayen pou l pran swen timoun nan jan ke l ta dwe pran swen timoun nan. Men ou menm ki wè timoun sa, ou mande moun nan timoun nan, oudimwens moun nan ba w timoun nan pou ret avèk ou. Ou gon fason pou trete timoun sa. Menm jan w gen pitit ou, lè w al nan mache, ou wè yon bèl ti rad, ou renmen l pou li, ou achte l pou pitit ou a. Ou ka fè menm jan an tou pou timoun ki ret avèk ou a. Pa bliye nan moman timoun nan ret avèk ou a, li sanse vin ba w plis sèvis ke timoun pa w la. Pafwa timoun pa w la konn chita l ap manje, timoun ki ret avèk ou a li nan kizin nan. Kite m di w frè m, lavi p ap janm dou. Ou p ap janm ka fin konprann lavi. Nou gen yon otè ki te di w, On ne sait jamais la vie. Lavi se yon bagay ou p ap ka fin konprann. Ou gen dwa gen yon timoun ki soti nan zantray ou, epi w gen yon timoun ki leve ansanm avèk ou, etanke timoun ki te rete nan lakou ansanm avèk ou. Lanmou timoun sa gen dwa gen pou ou ki pa sot nan zantray ou a, sa ki sot nan zantray ou a pa genyen l pou ou. Men kite m di w frè m, a chak moman ke ou fè yon timoun yon bagay ki mal, se Bondye menm ou fè mal la. Se menm jan lè ke timoun sa vin grandi, ou te konn fè l byen, timoun sa vin rive nan yon pozisyon, lè l kwaze w, se tout yon plèzi pou li, pou l kanpe, pou l ap salye w. Men, kite m di w, si w konn fè l bagay ki mal, li gen dwa wè w, li fè kankou l pa wè w. E m ap di w sa tou, gen anpil timoun ki ret avèk moun, Bondye pase avèk yo wo, yo vin gwo bagay demen. Tandiske a moun yo te rete a, toujou rete nan menm kategori ke yo te ye a. Se timoun sa ki chonje mizè granmoun sa te konn pase avèk li. Epi li menm, l ap lonje men bay granmoun sa. Si w te konn fè l pase mizè, li pa t ap fè l non. Sa vle di mwen menm jodi a, nan vwa pa m, m ap mande nou trete timoun yo tankou moun. Gade yo tankou moun. Ba yo tout valè yo. Ba yo enpòtans yo nan je sosyete a. Pa bilye, jodi a la, nou granmoun. Demen tou, y ap granmoun. Men nou gon fason pou nou trete yo. Men kite m di w sa tou frè m. Ou wè fè anvan? Fè anvan pa vle di rive anvan pou sa. Ou gen dwa fèt anvan m, epi siksè ke mwen menm m ap fè, ou menm ou pa janm fè yo. Se pou m ka montre w, lè ke ou wè ou gentan gen yon bagay, pa imilye yon lòt ki poko genyen l. Konnen ke Bondye fiske je l sou tout pitit li. M ta swete ke nou konprann sa m di a. Jodi a gen moun, pandansetan ke li gen yon timoun, li pran tout plèzi l pou l fè tout sa ki depan de li pou timoun nan. Se vre m konnen se pitit ou li ye, ou dwe l tout bagay. Men, sa ki lakay ou a k ap ba w sèvis lan, Konsidere l etanke pitit ou tou. Konsa, demen si Dye vle, ou pa janm konnen. Menm jan pwovèb la di a, ou pa konn kote dlo ap pase pou l antre nan boujon jòmou an. Sa ka rive pitit ou a, ou te fè tout sa k te depan de ou. Pou te mete l wo somè a. Demen si Dye vle li gen dwa genyen. Epi ou menm w ap soufri. Pa kont, timoun sa a ki te rete avèk ou a, li menm tou, li wo somè tou. Li menm, li ka gen konsyans ke pitit ou a. Li ka plis panse avèk sa w te konn fè pou li a. Pitit pa w la, l ap di se tout dwa w pou w okipe l, pou w ba l tout sa ki depan, tout sa ke l gen bezwen. Ou wè sa m di w la? L ap di se yon obligasyon paske l pa t dwe fè l, e sa l ap di w. Men timoun ki te rete avèk ou a, si l genyen, l ap pran konsyans pi vit. Paske l ap di, se ou menm ki te peye lekòl pou li. Se ou menm ki te konn fè tout bagay pou li. L ap pran konsyans pi vit. L ap di ou pa t manman l, ou pa t papa l. L ap pran konsyans pi vit pou l fè yon bagay pou ou. M ta swete ke bay timoun yo enpòtans yo nan sosyete a. Konsa, Bondye li menm, li va pran plezi avèk nou tou. Pafwa gen moun ki pa gen timoun, ou pran pitit moun yo, yo rete avèk ou, ou maltrete yo. Si w ap maltrete pitit moun, kòman w vle pou Bondye ba w pitit? Se aprann renmen pa moun nan, pa frè w, pa sè w la, epi e konsa Bondye ap wè fason ke ou renmen timoun, fason ke ou gen lanmou pou timoun, epi Bondye ap miltipliye zantraj ou. L ap miltipliye zantraj ou de jou an jou. Epi tou l ap ba w pitit. M ta swete ke nou konprann. Pran videyo sa an kè. Bay timoun yo enpòtans yo nan sosyete a. Konsa, Bondye va beni nou. Si w pa t gen pitit, Bondye va ba w pitit. Ke Bondye beni w. Ke Bondye gade w. Bòn joune. Ciao. A la pwochèn. Pa bliye, like paj lan, abòne avèk chanèl lan. Se te frè w Anbwaz depi Brezil.